Pa rapò avèk sa Bondye ye a. Kòm Bondye etènèl, si w resevwa gras Bondye, ou resevwa l pou letan e pou letènite. Ou pa resevwa l pou yon ti bout tan. E jan pèmèt ke mwen avèk ou kapab viv sa maten. Men an pasan, kite m di w, pa rele anmwe pou mwen non. Frè Jozye remèt mwen a 11 è mwen 2. Mwen 2. Alòske m gen yon mesaj inèdtan edmi nan men m. Li di, si w vle konprann, w a konprann. Mwen 2. Sa vle di, nòmalman, si l remèt mwen a 11 è mwen 2, inèdtan edmi, ou mèt konnen mwen avèk ou, nou la pou midi edmi. Ou pran tan? M potko met rès la dèyè. Inèdtan edmi, remèt mwen a 11 è mwen 2, m ap remèt ou a midi 28. Alelouya. Ou fè kè. Alelouya. Alelouya! Alelouya! Ann di sa avèk mwen. Wi, pran tout, Senyè. Wi, pran tout, Senyè. Entre tes mains. J'abandonne tout avec bonheur. Tu viens de mentir. Alelouya, Bondye beni. Tu viens de mentir. Aksepte. Ou aksepte ou sot bay manti? Mwen sèlman di a kilè m ap fini ou pa ta. Epi ou pral chante ou di wi pran tou. Men tu mens. Ou pa dakò ou manti? Hein? Ou t ap la ak kò e am. Ki mele w avèk kesyon de lè? Ou nan prezans kiyès? Hein? Se pa nan prezans kiyès ou ye? Bondye. Alelouya. E jan lè l sot nan Papa a kounye a, pou l montre Papa a se sous lagras, li pa kanpe la. Parapò avèk sa Bondye ye a. Kòm Bondye etènèl, si w resevwa gras Bondye, ou resevwa l pou letan e pou letènite. Ou pa resevwa l pou yon ti bout tan. E jan pèmèt ke mwen avèk ou kapab viv sa maten. Men an pasan, kite m di w, pa rele anmwe pou mwen non. Frè Jozye remèt mwen a 11 è mwen 2. Mwen 2. Alòske m gen yon mesaj inèdtan edmi nan men m. Li di, si w vle konprann, w a konprann. Mwen 2. Sa vle di, nòmalman, si l remèt mwen a 11 è mwen 2, inèdtan edmi, ou mèt konnen mwen avèk ou, nou la pou midi edmi. Ou pran tan? M potko met rès la dèyè. Inèdtan edmi, remèt mwen a 11 è mwen 2, m ap remèt ou a midi 28. Alelouya. Ou fè kè. Alelouya. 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 Ann di sa avèk mwen. Wi, pran tout, Senyè. Wi, pran tout, Senyè. Entre tes mains. J'abandonne tout avec bonheur. Tu viens de mentir. Alelouya, Bondye beni. Tu viens de mentir. Aksepte. Ou aksepte ou sot bay manti? Mwen sèlman di a kilè m ap fini ou pa ta. Epi ou pral chante ou di wi pran tou. Men tu mens. Ou pa dakò ou manti? Hein? Ou t ap la ak kò e am. Ki mele w avèk kesyon de lè? Ou nan prezans kiyès? Hein? Se pa nan prezans kiyès ou ye? Bondye. Alelouya. E jan lè l sot nan Papa a kounye a, pou l montre Papa a se sous lagras, li pa kanpe la. Parapò avèk sa Bondye ye a. Kòm Bondye etènèl, si w resevwa gras Bondye, ou resevwa l pou letan e pou letènite. Ou pa resevwa l pou yon ti bout tan. E jan pèmèt ke mwen avèk ou kapab viv sa maten. Men an pasan, kite m di w, pa rele anmwe pou mwen non. Frè Jozye remèt mwen a 11 è mwen 2. Mwen 2. Alòske m gen yon mesaj inèdtan edmi nan men m. Li di, si w vle konprann, w a konprann. Mwen 2. Sa vle di, nòmalman, si l remèt mwen a 11 è mwen 2, inèdtan edmi, ou mèt konnen mwen avèk ou, nou la pou midi edmi. Ou pran tan? M potko met rès la dèyè. Inèdtan edmi, remèt mwen a 11 è mwen 2, m ap remèt ou a midi 28. Alelouya. Ou fè kè. Alelouya. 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 Ann di sa avèk mwen. Wi, pran tout, Senyè. Wi, pran tout, Senyè. Entre tes mains. Abandone tout avèk bonè. Tu viens de mentir. Alelouya, Bondye beni. Tu viens de mentir. Aksepte. Ou aksepte ou sot bay manti? Mwen sèlman di a kilè m ap fini ou pa ta. Epi ou pral chante ou di wi pran tou. Men tu mens. Ou pa dakò ou manti? Hein? Ou t ap la ak kò e am. Ki mele w avèk kesyon de lè? Ou nan prezans kiyès? Hein? Se pa nan prezans kiyès ou ye? Bondye. Alelouya. E jan lè l sot nan Papa a kounya, pou l montre Papa a se sous lagras, li pa kanpe la. Parapò avèk sa Bondye ye a. Kòm Bondye etènèl, si w resevwa gras Bondye, ou resevwa l pou letan e pou letènite. Ou pa resevwa l pou yon ti bout tan. E jan pèmèt ke mwen avèk ou kapab viv sa maten. Men an pasan, kite m di w, pa rele anmwe pou mwen non. Frè Jozye remèt mwen a 11 è mwen 2. Mwen 2. Alòske m gen yon mesaj inèdtan edmi nan men m. Li di si w vle konprann, w a konprann. Mwen 2. Sa vle di, nòmalman, si l remèt mwen a 11 è mwen 2, inèdtan edmi, ou mèt konnen mwen avèk ou nou la pou midi edmi. Ou pran tan? M potko met rès la dèyè. Inèdtan edmi, remèt mwen a 11 è mwen 2, m ap remèt ou a midi 28. Alelouya. Ou fè kè. Alelouya. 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 Ann di sa avèk mwen. Wi, pran tout, Senyè. Wi, pran tout, Senyè. Entre tes mains. Abandone tout avèk bonè. Tu viens de mentir. Alelouya, Bondye beni. Tu viens de mentir. Aksepte. Ou aksepte ou sot bay manti? Mwen sèlman di a kilè m ap fini ou pa ta. Epi ou pral chante ou di wi pran tou. Men tu mens. Ou pa dakò ou manti? Hein? Ou t ap la ak kò e am. Ki mele w avèk kesyon de lè? Ou nan prezans kiyès? Hein? Se pa nan prezans kiyès ou ye? Bondye. Alelouya. E jan lè l sot nan Papa a kounya, pou l montre Papa a se sous lagras, li pa kanpe la. Parapò avèk sa Bondye ye a. Kòm Bondye etènèl, si w resevwa gras Bondye, ou resevwa l pou letan e pou letènite. Ou pa resevwa l pou yon ti bout tan. E jan pèmèt ke mwen avèk ou kapab viv sa maten. Men an pasan, kite m di w, pa rele anmwe pou mwen non. Frè Jozye remèt mwen a 11 è mwen 2. Mwen 2. Alòske m gen yon mesaj inèdtan edmi nan men m. Li di si w vle konprann, w a konprann. Mwen 2. Sa vle di, nòmalman, si l remèt mwen a 11 è mwen 2, inèdtan edmi, ou mèt konnen mwen avèk ou nou la pou midi edmi. Ou pran tan? M potko met rès la dèyè. Inèdtan edmi, remèt mwen a 11 è mwen 2, m ap remèt ou a midi 28. Alelouya. Ou fè kè. Alelouya. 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 Ann di sa avèk mwen. Wi, pran tout, Senyè. Wi, pran tout, Senyè. Entre tes mains. Abandone tout avèk bonè. Tu viens de mentir. Alelouya, Bondye beni. Tu viens de mentir. Aksepte. Ou aksepte ou sot bay manti? Mwen sèlman di a kilè m ap fini ou pa ta. Epi ou pral chante ou di wi pran tou. Men tu mens. Ou pa dakò ou manti? Hein? Ou t ap la ak kò e am. Ki mele w avèk kesyon de lè? Ou nan prezans kiyès? Hein? Se pa nan prezans kiyès ou ye? Bondye. Alelouya. E jan lè l sot nan Papa a kounye a, pou l montre Papa a se sous lagras, li pa kanpe la. Parapò avèk sa Bondye ye a. Kòm Bondye etènèl, si w resevwa gras Bondye, ou resevwa l pou letan e pou letènite. Ou pa resevwa l pou yon ti bout tan. E jan pèmèt ke mwen avèk ou kapab viv sa maten. Men an pasan, kite m di w, pa rele anmwe pou mwen non. Frè Jozye remèt mwen a 11 è mwen 2. Mwen 2. Alòske m gen yon mesaj inèdtan edmi nan men m. Li di si w vle konprann, w a konprann. Mwen 2. Sa vle di, nòmalman, si l remèt mwen a 11 è mwen 2, inèdtan edmi, ou mèt konnen mwen avèk ou nou la pou midi edmi. Ou pran tan? M potko met rès la dèyè. Inèdtan edmi, remèt mwen a 11 è mwen 2, m ap remèt ou a. Legliz la la, èske l pa t flanm? Wi ou non? Legliz la te flanm oubyen l pa t flanm? Wi. Yon legliz gen lanmou fratènèl. Sa vle di gen kominyon fratènèl anndan l. Yon legliz ki ap travay pou Bondye. Yon legliz ki kenbe lafwa. Yon legliz ki fidèl nan sèvis li yo. Yon legliz k ap fè zèv sou zèv. E a chak fwa li pran dimansyon. Men poutan, Jezikri di legliz la, si legliz la pa repanti, l ap vini, l ap frape Jezabèl. Kounye a, ann konprann sa Jezikri di la, lè l di l ap vini an. Mwen di ou, lè Jezikri ap pale la, li pale dirèkteman a kiyès nan legliz la anvan? Hein? Ranj legliz la. Si legliz la te gen dwa pou bay yon fi otorite, poukisa se pa dirèkteman a Jezabèl Bondye pale? Legliz, m pa vle w, m vle w konprann mwen la. Si Jezabèl te gen otorite k sot nan Bondye pou l te travay nan legliz Tiyati, poutèt kisa se pa li menm dirèkteman Bondye atake? Èske w avèk mwen? Ou sonje youn nan legliz ke m te jwenn avan yo, Bondye t al dirèk, li di, men kisa k pa bon an, men l t ap vin sou legliz la dirèk. Li t ap di Jezabèl, ou konn sa k pase? Ou pa gen dwa ansenye. Li t ap vin di l sa. Men kòm li konnen se pa ak Jezabèl li annafè, li pa bay Jezabèl otorite sa a, li pale avèk moun ki gen otorite a. Pou l di l, klase Jezabèl ou a. Si w pa klase Jezabèl ou a, men kisa m ap vin fè. Kounye a, legliz Tiyati li menm pa t vle pèdi bagay yo rele avantaj la. Paske, Jezabèl sa a ke w ap tande a, se pa non l non, se yon tit Jezikri ba li. Se te yon komèsant ki te gen gwo renome, ki te anjandre lòt komèsan. Sa vle di ki te gen moun dèyè l. Kòm se yon komèsant, ou ka konprann kisa k ap pase la? Hein? M pa konn si w la, m p ap repete. Èske w konprann sa k ap pase a? Se yon moun ki komèsan e li pèmèt lòt moun kapab fè komès, sa vle di ti kò l kisa? Bon! Kòm ti kò l bon, yo ba l kisa? Hein? Yo ba l kanpe dèyè pipit la pou ansenye. Hey! M raple m, lè m te nan lekòl tewoloji a, twazyèm ane, gen yon dam ki vini avèk yon ekip moun epi lè sa te gen pwofesè Seymour k t ap fè kou pou nou epi dam nan pandan nou nan yon sesyon modil epi yo bay dam nan ansenye. Lè dam nan fin ansenye, m gade je pwofesè a, li wouj! Epi aprè lè dam nan fin ale li di, mwen pral wè sa avèk Batit Mid Mission, aprè sa le jou m an Ayiti sa rive ankò, m pap tounen ankò. Epi li di, bon m poko konnen tou non. Èske w konnen se te dènye vwayaj li an Ayiti? Pou lekòl la. Si l tounen, m pa konn poukisa l tounen. Men l pa tounen pou lekòl la ankò. Pwofesè Seymour depi lè a l pa tounen Ayiti ankò. E li rale tout vèsè nèt nan Bib la avèk nou ki pou montre Jezikri pa bay fi dwa ansenye. Mwen pral ba ou. W ap jwenn medam yo ap jwenn sèlman 3 vèsè nan Bib la k ba yo dwa pou yo ansenye. E yo retire l nan kontèks yo. 3 vèsè k bay fi dwa pou ansenye gason. Yo retire l nan kontèks yo. Aprè 3 vèsè sa a pa gen ankò. On legliz ke se fi k ap dirije, mennen legliz la, li se yon legliz ki p ap onore Bondye. Yon legliz se yon fi k pastè, li se yon legliz ki p ap onore Bondye. Mwen, depi m rankontre avèk yon fi ki pastè, e pa mwen k rele w pastè. Se pa ògèy. M p ap madichonnen w. Paske w pa pastè. Ou pa pastè. E, poutèt kisa? M la toujou, m pral desann talè. Ni nan Tit, ni nan Timote, li pale pou evèk la genyen kisa? Hein? On sèl madanm. Poukisa l pa di evèk la ka gen on sèl madanm oubyen on sèl mari? Poukisa l pa met presizyon sa daprè ou? Hein? Nou pa anpil kote. Kote y ap trete bagay fi ak gason, Pòl fin pale pou fi a, li fè kisa? Li pale pou gason oubyen li fin pale pou gason, li kisa? Pale pou fi a. La a, anndan Timote, Pòl ap pale avèk Timote, li sèlman kanpe sou kesyon on sèl madanm. Nan Tit, on sèl madanm. Sa vle di, moun ki gen otorite pou mennen legliz la, sèks li dwe kisa? Maskilen. E se fini. Legliz Tiyati te fè fos wout. Jezabèl pa t dwe kanpe dèyè pipit la pou ansenye. Li pa gen dwa sa a. E m kòmanse avèk ou avèk Jezikri. Mezanmi, yon fi pran pafen pou l benyen pye Jezikri avèk imilite nan dimansyon sa a. Ou vle di m li pa gen yon dimansyon espirityèl ki pouse? Hein? Ki kote limit li te ye? Mesaje, al di pou mwen. Al di pou mwen, m ap vini. Al di pou mwen. Yo pa ba l ansèyman bay. Yo pa ba l esplikasyon pou bay. Men poutan, lè Jezikri prale, li pral kanpe pou l ensiste avèk Pyè, pou l di Pyè, pran swen brebi m yo pou mwen. Men, poutèt kisa l pa t pran kenn fi pou l te ba l otorite sou legliz la? Ankenn fi pa gen otorite sou legliz la. Ankenn fi. E ankenn fi pa gen dwa kanpe pou ansenye legliz la. Se pa bon. E se pwoblèm sa k t ap pase a Tiyati. Ki vin fè Tiyati vin tounen yon legliz ki tonbe nan debòch. Ki debòch ki t anndan l? Plezi gaye. Moun yo fè sa yo vle, y al kote yo vle, epi yo ret kwè. Ki sa k pwòp ankò? Ki sa k pwòp? Lespri a pwòp, epi pa gen pwoblèm. Nou ka fè sa nou vle. Yo ka menm manje vyann ki sakrifye o zidòl. Ou tande ki ansèyman fi a vin bay? Sa vle di, sa m te wè k te rive nan Kafou a o Avo nan semèn ki sot pase a la, Moun yo pran yon kabrit nan kafou a yap fè seremoni, yon kretyen manje vyann sa aprè l pa pwoblèm. Di m kòman l fè pa pwoblèm. Bon yo dedye vyann nan avèk dyab epi pou kretyen manje l. Mwen avèk ou si n manje yon vyann nan mache, nou pa konnen kote l sòti. Se sa k fè apot Pòl tèlman konn sa, li di nou tout sa n ap pran, pran l avèk kisa? Aksyon de gras. E aksyon kisa? De gras. Se sa vle di aksyon de gras sa vle di kisa? Hein? E pa remèsiman sèlman non k ladan l. Anndan aksyon de gras la, lè w ap bay Bondye aksyon de gras, ou tou pirifye l wi. Paske yon relasyon ki nòmal ant Dye e mwen avèk ou, tout sa ki otou de nou netwaye. Legliz Bondye beni w. Ou pa konprann sa m di w la. Ou wè si Bondye resevwa priyè w pandan w ap lanse l la, konnen an non bon. Priyè w p ap rive jwenn Bondye si anndan w pa kisa? Bon, kounye a si anndan w bon, w ap lanse yon priyè avèk Letènèl, tout sa ki otou de ou, Bondye ap konsime yo, paske l di nan pawòl li, ki pou a monte, sa vle di kiyès ki kab jwenn kiyès? Bondye. Celui qui a les mains et le cœur. Sa vle di kisa? Moun nan li dwe clean pou Bondye resevwa priyè l. Yon fwa w ofri Bondye aksyon de gras, epi w sanktifye sa w ap manje a. W achte l nan mache w pa konnen. Men kounye a, si w te konnen vyann nan, li sakrifye o zidòl, depoze l. Paske w konnen, m fè w konnen m pa sèvi avè l. Tande, petèt nan legliz Pègam, mwen avèk ou pa t wè dimansyon sa a. Men Jezikri dirèk la. Legliz Pègam, gon bagay ke w pa konnen. Ou panse m pa konnen w? Ou panse m pa konn kiyès ou ye, Pègam? Ou panse m pa konn kisa w ka fè, Pègam? Ebyen, kite m di w, se mwen menm ki sone ren, ki konn sa k ap pase anndan l. Pèsòn moun pa ka kache anyen pou mwen, legliz Tiyati. M pa aksepte sa k ap rive yo. Jezabèl pa gen dwa kanpe ap ansenye. Ou pa gen dwa ba l dwa sa a. Paske l pa genyen l. Mezanmi, nan ki liv nou ye la? Ki liv nou ye? Yon liv ki sa? Pwofetik. K ap pale de ki sa? Sa k ap vini. Epi k ap pale de yon moun ki rele tèt li ki sa? Hein? Pwofetès. Oh, gad valè pwofetès nou gen jodi a la pou Ayiti. Hein? Yo anpil. Yo anpil wi pwofetès yo. Pwofetès yo anpil. Men m ap di w an verite, an verite. Si Letènèl ta di mwen avèk ou, konbyen l voye ladan yo, nou t ap pantan. Mwen di w, pwofesi pou Ayiti a pa pwofesi la a. Ki pral di Letènèl voye di. Pawòl Bondye.